Sa k ap fèt Deta News, sa k ap fèt ansanm avè w se RJ, nou retounen la yon lòt videyo. Yon lòt videyo malè, yon lòt mizik, kote nou pa ka fè w tande mizik la akoz de YouTube ap siprime mizik la si n mete son mizik la anba videyo sa. Nou pap ka fè l, men kote nou vin fè yon ti pale de Kenny Haiti, ki gen pi bèl tèks pou ane 2021 an, sa se san manti, se mwen di li, pi bèl tèks, son bèl mizik, son tèks, son pi bèl tèks ki gen pou ane a. Nou tout konnen kiyès Kenny Haiti ye deja, nou pa bezwen fè anpil pale de Kenny, men n ap fè yon ti raple kote Kenny soti, kote l rive. Kenny Haiti se yon jèn ki soti Senmak, ki antre nan peyi a trè lontan sa, ki t ap, I mean, ki still ap evolye Miami, West Palm Beach, m kwè sa. Kenny Haiti, ki te kòmanse fè mizik avan menm li te rankontre Roody Roodboy, men ki pa t pote trè gran choz pou li. Nou tout konn sa. Li fè plizyè mizik pou kont li, men ki pa t pote trè bòn choz pou li. E Kenny Haiti ki vin fè rankont li avèk Roody Roodboy, ki lage yon mizik deyò. E premye mizik li ansanm avèk Roody Roodboy ki te yon sipèb, sipèb hit nan peyi a. E videyo sa te gen prè de konbyen milyon views sou YouTube, m kwè sa. E avan nèg yo te vin nan ti diskisyon e videyo a soti, e yo te delete videyo a. Yeah, Kenny Haiti se yon jèn k ap travay anpil. E Kenny Haiti se yon jèn ki nan biznis la lontan, e ke Roody Roodboy soti ansanm avè li. E aprè ke nèg yo te vin nan ti diskisyon yo, e kote Roody Roodboy te retire mizik la sou YouTube, anpil moun t ap pale, e yo te di ke Kenny Haiti p ap janm ka fè 1 milyon view sou YouTube. An pasan, Kenny vin soti yon grenn mizik pou kò l, e kote Kenny leve defi a, ke li fè 1 milyon view sou YouTube. E pou ale pi lwen, Kenny Haiti te menm al fè yon featuring avèk Baky, e ki te yon hit tou, ki kote ki fè konbyen, e m kwè aktyèlman la nan 2 ou 3 milyon view sou YouTube, si m pa manti. E yon moun ki konnen, e kòmante anba videyo a fè m konnen. E ki, si m pa manti. Men apre sa, Kenny kontinye ap fè mizik, kontinye ap ekri bèl mizik, kontinye ap ekri bèl tèks. E Kenny Haiti, ki fè anpil featuring avèk, dènye featuring la se avèk Mikaben, m kwè. E yon bèl, yon sipèb mizik, ki byen sonnen nan zòrèy fanatik yo deyò a. Kenny Haiti ki fè featuring avèk Kai, Kenny Haiti ki lage plizyè mizik pou kont li, men se trè bèl tèks. Kote w ap jwenn Kenny Haiti ap pèfòme nan maryaj, sa se yon bagay ki vrèman, vrèman espesyal pou moun ap marye, pou l envite w vin chante nan maryaj li. Se yon bagay ki vrèman espesyal. E an gwo, Kenny Haiti se yon gwo bout tonton atis, fòk nou ka di sa. Kenny Haiti se yon atis ki plen talan, fòk nou ka di sa ankò. Kenny Haiti se yon atis, m ka di, ki ka fè tout tandans yo. Tout tandans yo, ok? E menm jan n ap pale a, menm jan nou di nan kòmansman videyo a, ke mizik sa, li featuring avèk Fatima, tèks sa, se pi bèl tèks pou ane 2021 an. E kit ou vle l ou pa, e se pi bèl tèks pou ane 2021 an. Kote y ap esplike de bagay ki reyalite nan kominote nou. De bagay ki reyalite nan kominote nou. E kominote ayisyen an, se de bagay ki reyalite. E paske, pafwa, bon, m pa menm bezwen esplike l, menm nou gentan konprann mizik la. Pafwa, ou konn nan relasyon ansanm avèk yon moun, ou marye ansanm avèk yon moun. Men ou wont je, ou pa vle kite kay la. Kè w gentan kite l, men kò w pa ka kite kay la. Nanm ou gentan kite l, men kò w pa ka kite kay la. Paske ou pral pè de sa moun pral di, de sa moun pral panse, yo pral di, oh, entèl te la pou ou, entèl te ede w, entèl te fè sesi, entèl te fè sela. Men yo pa janm wè ke jan ou fini anndan kay la. Jan pa ret ou menm ankò anndan kay la. Jan tout sa, tout tradiksyon lanmou yo fini anndan kay la. Paske se anpil bagay nou pa ka konprann. Nou menm Ayisyen, e pèmèt mwen di sa. Pafwa ou konn ansanm avèk yon moun. Moun nan pa bezwen gen milyon nan men l pou viv ansanm avè l. Ou pa bezwen gen yon bèl machin. Moun nan pa bezwen gen yon bèl machin. Moun nan pa bezwen gen depase pou w ka viv ansanm avè l. Son sèl bagay ou bezwen nan men moun sa a, se respè avèk yon bon trètman. Depi moun sa a ka trete w byen, li ba w respè, kit li te devan w, kit li te dèyè w, li ba w respè a, moun sa a, w ap ka fè tout rèz ou ansanm avè l. E anpil gason tou, mwen twouve ki vrèman mal pou m pale de sa, antanke gason. Men gen anpil gason deyò a se chen yo ye. E sa fè m toujou di yon moun sa, m toujou di gason sa. Mwen menm, m gen madanm mwen, m gen fanm mwen. Jou m santi ke m ap met madanm mwen nan yon pozisyon, oubyen mwen mete l nan yon pozisyon pou l santi l mal chak lè m bò kote l, pou l santi l mal chak lè m ap fè lanmou ansanm avè l, pou l santi l mal chak lè n ap fè sèks, m pito soti deyò a, m kite madanm mwen, m soti deyò a m al pran yon lòt fanm. Pafwa anpil nan nou se pa renmen n pa renmen fanm nan. Pafwa anpil nan nou se pa viv nou pa ka viv avèk fanm nan. Men ti mantalite sa depi lontan nou toujou genyen an ki se mwen se gason kay la. Ou sipoze fè sa m di w la, ou sipoze fè sa m mande w la. Antanke gason nou menm, nou pa menm, m te ka di konsa ke n ap viv avèk fanm nan, lè n soti, nou p ap pote yon ti flè pou li, nou p ap pote yon ti sirèt pou li, nou p ap mennen n chòpin, nou p ap mennen n al fè zong ni, nou p ap mennen n manje, nou p ap al nan ti vakans ansanm avè l, nou p ap fè kè l kontan, nou p ap pale ansanm avè l, sèlman sa nou bezwen fè, se fè manje, fè sèks, that's it. E lè fanm nan sot travay, li te mèt te fatige. Nou pa bezwen konnen depi n bezwen bagay la fò l ba nou l. Men mesye l pa ka konsa. Fòk nou pran swen madanm nou. Fòk nou pran swen mennaj nou. Gon yon jan fò n trete mennaj nou. Paske lè fanm nan soti deyò a l al fè kèk bagay ki mal oubyen l al pran yon lòt moun k ap fè kè l kontan. Nou kouri di fanm nan se bouzen. Nou kouri di fanm nan pa bon. Men nou pa janm panse ke ki trètman mari l ap ba l anndan lakay li ki fè l soti deyò. Gen anpil fanm se pa bouzen yo bouzen vre. Gen anpil fanm se pa renmen yo ta renmen soti deyò vre. Gen anpil fanm yo ta renmen ret lakay yo pou y ap pran plezi avèk mari yo, avèk pitit yo. Pou mari yo fè kè yo kontan. Men nèg la pa ka mennen sa anndan kay la. Nèg la pa ka fè kè yo kontan. Tan pou nèg la fè kè yo kontan, se sabote l sabote l ak kalòt. An pretans ke ou m se gason kay, ou sipoze respekte m, ou sipoze koube devan m. Yes, fanm nan sipoze respekte w, se vre. Men gon yon trètman pou bay fanm nan pou l respekte w. Si w pa respekte tèt ou, kòman yon fanm pral respekte w? Men si l soti deyò, l al pran yon lòt nèg, èske w sipoze fache poutèt sa? Ou pap trete fanm nan byen. Fanm nan, se marye l marye ansanm avè w, se pa mare l mare ansanm avè w. M toujou di sa, fanm nan se marye l marye ansanm avè w, e pa mare l mare ansanm avè w. On jou konsa l ka annik leve l kite l divòse, tout bagay fini. Sa w pral fè? Ou pral di, oh manzè bouzen, oh manzè sesi, non! Men ki trètman ou te konn ba li anndan lakay ou? Ki jan ou te konn viv avè l anndan lakay ou? Mesye, m panse ke nan lanmou, Fò n konn kòman pou n trete madanm nou. E pou sa, m ap fè, pou sa menm, m ap fè yon videyo kote pou m ba nou konsèy kòman pou n trete madanm nou. Tout bagay nèt. M pa di m se pi bon gason ki sou tè a. Ou konprann sa m di w la? M pa di m se pi bon gason sou tè a. Men m konn kòman pou m trete madanm mwen. Ak respè, ak lanmou. Lè w soti, menm yon grenn sirèt, pote ba li, fè l kado. Li te mèt se te yon branch flè. Achte pou li, fè l, pote fè l kado. Sa fè l plezi. Sa fè kè l kontan. Sa fè, menm si w pa wè sa, sa fè l souri anndan kè l. E lè w sot travay, gon jan l ap prepare tann ou. Bèl ti kilòt, bèl ti bagay sou li, fè manje, fè ji pou ou, ba w ti masaj. E sa yo nou bezwen, mesye. Trete madanm nou byen. Se te ansanm avè w OJ sou Deadeye News. Mwen di sa ankò, Kenny Haiti se pi bèl tèks pou ane 2021 an. Pi bèl tèks, pwen ba, that's it. Ansanm avè w OJ sou Deadeye News, baw. Fokis sou yon lòt videyo.